mwen la menm non mesye. Pa fon kou menm jodi a non. Depi avè m fin fon ti kou, tout bagay gentan fini. Fò m ta veye yon moun la, sa m ap fè a m fè l, men shit. Gade chalè. Oh! Sa e pa Don? Alò tenten, nèg la dwe nan lari sèlman l rete. Wè, nèg sa yo tankou bèt sere. Yo pa janm vle ret lakay yo. M pral pou li. Bagay ap fè san mwen la wi menn. Men ap fè san. Men ap fè san. Oh! Misye dwe m l ap chante, l ap fè san baz. Yo, ou pa pran kòb mwen frè? Èske ou pa pran kòb mwen menm? Lage m papa. Ou pa pran kòb mwen baz? W ap tann mwen, misye de pre m men. Ou pa pran kòb mwen jodi a baz. Sa pase misye la? W ap ban m kòb mwen men. Oh. Pa jwe papa. Bay vag monchè. Ban m kòb mwen frè. Kisa menn? Se yon bagay m t ap regle, w ap tann mwen regle bagay la menn. Sa k pase misye la? Bon misye mwen papa. Mwen pran ti sa toujou an atandan. Yeah, mesye. Jounen pa prale non mesye. Kote l prale a? Mesye mwen m di nou Jovenel pa prale. E sèl prezidan ki gen grenn nan bouda mesye. Jovenel, li koke nan gòj nou vre mesye, nou pa wè sa nou menm. Se la la nou ye. Shit. Mawozo a vin deprem la wi menn. Bon afè a nèg mòn sa yo apa fò w pridan avè yo. Mawozo a fè l fè san sou mwen vre wi. Sa m ta dwe fè la? E m pap bese lè bra non. M pap bese lè bra. Don raketè jis nan zo. M fèt ladann e m ap mouri ladann. Yo, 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 yo. Sa k gen menm, entèlijan. Koze frè. Non, kòman pou m rele w? Ti vòlè oubyen entèlijan menm? M pa ka vòlè monchè, m raketè menm. Raketè? Monchè, bagay yo pa bon nan men m la menm non frè. Sa k pase menm? Monchè, kwè mawozo yo bay pou kobwa a menm ki sot chivoke m la papa. Se depre m la wi frè. Ah, yo m pa ba w manti non menn, m pa tèlman bay misye tò non menn. Avantyè w kenbe nèg la baz, ou fè kou a sou li menn. Mwen m te wè l pa t bon menn, m te di w sa menn. Ah, m konnen w pap mwen monchè. Ou konnen m raketè jis nan zo menn. Ban m di w baz, se pa kesyon m pa p pou ou menn. Men imedyatman lè w fè yon bagay ki pa bon menn, m sipoze di w sa menn. E zanmi w m ye menn. Sa vle di nan nenpòt bagay ou fè ki pa bon, yo konnen e zanmi w m ye menn. Y ap toujou mete m ladann menn. Fòk ou chanje menn. W ap ladann frè m, e pa ou k fè kou a, e mwen k fè l menn. Non, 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 e zanmi m ou ye baz. Nenpòt sa ou fè ki pa bon baz, y ap toujou site non menn. Swa ke nou pa zanmi menn. M pa renmen jan w ap fonksyone a baz. Ah, monchè, m raketè jis m mouri frè. Ebyen baz. Pou jan m ap di w la frè, m pa bon la menm non. M fon kou la menm non. Pa genyen menm. M pa ka jwenn bras non. Ebyen li bonè menn, ou ka toujou brase men li bonè. Yo, ou wè pandan w vin la, m gon ide nan tèt mwen la menn. Di mwen. Si w konn sa l ye la frè? Ki ide l ye la? M gon patnè m Ayiti ki rele Savage menn. Savage? Yeah. Men ou rekonèt misye depi lontan? Mwen rekonèt misye byen. Misye gen bras. Ou konn sa m pral fè misye la? Di m nan, yo kou di m pa konnen monchè. M pral rele misye, m di l transfere lajan ban mwen, m ap achte tout sa l bezwen isi a voye ba li. Mesye, yo, pandan n ap pale a mesye. Bon, yon vye peyi tankou Ayiti, plen fatra bagay, gen 2 prezidan. Bon, gad yon ti blòdè tankou mwen, m pa gen defans. Ok, ok, m wè s on bèl ide, men baz, ou konnen bagay, jan de bagay sa yo menn, m pa renmen ladan yo menn, paske gen anpil moun ki pran m pou moun serye. Monchè, e pa ou k ap pale a. Moun yo ka konnen w serye, mwen m konnen w pa serye. Bon, m rele misye. Bon, pran sa avè m, baz. Ban mwen nimewo misye. Savage, Savage. Èske misye ap konekte? M ap rele sou misye, misye sou WhatsApp. Eseye pou wè men. Savage, Savage, Èske misye se yon nèg mòn li ye menn? Paske nèg mòn yo menn, depi se kou sa w mete menn, depi se pwojè sa w mete menn, w ap bon sou yo menn. Monchè, m ka bon sou misye vre wi. Telefòn nan p ap sone menn. L ap sone la. Misye djòlè anpil mesye, misye djòlè anpil mesye. Oh, monchè, mesye, gade mwen, gade mwen. Sa va mesye, misye djòlè menn. Bon, mesye. Alo? Misye pa bay fanm ki pa rele l non mesye. Gade yon nèg jènjan. Yo Don! Mister Savage! Sa k gen la frè? Ah, ou konnen nèg poze, men nèg poze. Yo, si w konn sa k gen la menn, monchè, gwo espesyal isi a menn, li gen pou l fini nan semèn nan papa. M konnen se nèg afè bon w ye menn, kot ti kò bon, gen anpil avantaj, m ta renmen w benefisye yo frè. Oh shit! Oh, ou fè kè m cho monchè, ou fè kè m cho, pale byen, pale byen, pale byen monchè. Espesyal ou di la? Ah monchè se pa bagay ki twò konplike tande menn ou konn sa wap fè wap voye lajan ban mwen menn epi map achte tout sa w bezwen voye pou anba. Nan espesyal la, man, w ap jwenn Ferrari. M konnen w pwoblèm ak machin sa yo, monchè. Si w bezwen laptop, ya, tout sa w bezwen, man. M konnen w distwè nan ti domèn sinema w tou, man. Si w bezwen kamera, si w bezwen kamera, man, m ap jere w, man. M ap achte tout voye ba ou, frè. Men konbyen kòb pou m ta voye pou ou menm, Don? Konbyen kòb? Di m konbyen kòb, monchè, konbyen kòb? Enhen, enhen. A monchè, men ou konnen m pa gen anpil kòb, monchè. Ou konn kijan Ayiti ye, monchè. Ou konnen m pa gen kòb. Ya frè, pa gen cho. M pa gen pwoblèm frè. Wè pou Ferrari a depi w voye 10,000 man, m ap met rès la pou ou. Monchè, si bagay yo pa twò nòmal nan men w pou moman man, vann kay ou a man. Kay ou ka vann epi Ferrari a man, a monchè, Ferrari w ap nan men w frè. Kay mwen pou m vann? Gwo bagay ou di la wi Don. Kay la ou di pou m vann wi Don. E sa li vye granmoun nan te mouri kite mwen wi Don. Monchè baz, si se jan w di m nan monchè, m ap vann li. M ap vann li. Wè, tè yo, tè yo. Bèf yo tou. Ou ka vann yo, men apre sa, milyonè w pral ye wi papa. W ap pami lè gran wi. Si w gen pitit gason tou baz ou ka vann, ou mèt vann li. W ap fè lòt. Pitit gason. Sèl ti nonm nan gad gad jan nèg fòkè. Pou m ta vann pitit gason m nan tou. Frekan monchè. Men monchè, si m jwenn posiblite pou m vann li, m ap fout vann li wi. La se nèg pral gran nèg, hein. Bras pral tonbe men. Nèg pral gran nèg lòt semèn nan. Madanm ou tou, wè, wè. Mwen bay tout moun sa yo nèt to epi pou voye kòb la vini frè m. Enben pa gen cho frè m, m ap tann kòb la, m ap tann li. M ap tann li epi pou mwen fè transfè a ba ou. Ok, m ap tann li. Fè transfè a ban mwen epi mwen m ap voye machin yo pou ou epi w a pase dedwane yo. Pou Ferrari an. Konbyen? 10,000? Kèt! Monchè, m mèt touye yon blan m leve yon ayisyen fò m jwenn kòb sa m voye ba ou. Wè, wè, se yon bagay pou ta fè prese, prese. Si w ka, bon, si w ka regle bagay sa yo kounye a, tou al regle yo. Fò ta voye, fò ta voye kòb la nan, nan Western Union, wè, wè, Western Union. Demen pou ta fè sa, men paske nan jou yo la, tout bagay ap fini. Pa gen cho baz mwen, pa gen cho, m ap tann yo, m ap tann yo, prese, prese, prese. Ou pral gen bagay nan men w monchè, ou pral gen bagay. Ebyen ok, ebyen ok, ok kolonn, ok kolonn. N ap jere sa, n ap jere sa. Ya. Ebyen ok, pa gen cho frè m, pa gen cho. N ap ale. Sa bon wi. Fini papa. Sa bon, m resi aksepte avè w nan sa. Kyèt mesye! Ah papa, ba yo pale! Ba yo pale! Mesye, lajan, lajan. Ba yo pale! Lajan. Ou pral gran nèg. Pral gran nèg monchè. Sa k ye, sa k ye, sa k pase menm, sa k pase? Mesye, m kòmanse pa ka chita nan bò. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? M pa ka pull up avè n ankò. Monchè, e misye m ak pi fre la, e misye ki ka jere m bagay. Ah, misye pa fre, m pa fre. E sèl misye m ka jere m la, hein. Monchè, monchè kolonn e ou m chwazi pa pou pull up avè m. Monchè, e ou m chwazi pou pull up avè m. Sa k ye, w ap ban m nan kòb la? Eh? Non, annatandan w ap pull up avè m epi lè brès la tonbe, w ap chache wout ou menm. Men se pou m lage pye m. E konsa bagay la ye, konsa bagay la fèt. Konsa bagay la fèt, w ale. Epi monchè kolonn, m ap tcheke w pita. N ap pale. Monchè, nou pral gen bagay nan men nou. Kou sa m patisipe ladann depi m la bay kòb m nan kòb sa yo. W ap jwenn yon bagay monchè m ap jere w. M ap jere w. N ap fè 50 50. P ap ka 50 50 monchè. Mwen k fè kou a monchè. Non monchè, m mete nan kou a monchè. 50 50. N ap fè l konsa menm. M ap jere w ok pa gen cho. Men m lage frè. Ebyen n ap pale menm. Yo, n ap pale. Telefòn ou wè menm pou n ka òganize tout bagay lè kòb la vini. Paske m ap disponib. Pa gen cho, pa gen cho. Pa gen cho frè. Yeah, m lage man. Yeah, yeah. Bon Francky, kilè soti ou pral soti la? Soti m pral soti la, m vini nan baz. Monchè, depi antre m t ap fè yon antre la menm. Monchè, ou konnen maestro se ou k jere m vre, se sèl ou menm nan baz la ki te ka jere m patnè. Monchè, lòt nèg yo pa di w monchè, e sèl ou menm, pase ou pi fresh wi kòlòn. Pase m gentan konnen lòt semèn nan ou ka jere m menm. Monchè, yèswa fò ta fè kopi kle ak mwen maestro. Nou pap gen pwoblèm. Pase yèswa se sou mi an m pase la mwen menm nan la. La fòkè wi. Monchè, maestro, e, ou konnen de bagay yo tonbe, lavi pral chanje, pral gen bagay. Kèt mesye, depi maten m gen randevou a misye la man, misye fè m vin ap tann li man, epi misye pa janm vini man. Kèt man, m rele nèg la nan telefòn pa jwenn li. Gen mafya! Oh mafya, kounya m ap pale de ou wi man, sa k pase man, ou fè m ap tann ou la depi maten man. Ou konnen fò m t al regle koze kòb la monchè. Di m non sa k tonbe. Kòb la tonbe laba. Ah sa bon wi. Kòb la tonbe. Men sa n ap fè menm. Monchè, ou wè kou sa l byen fèt, li byen pase menm. Men sof ke baz, m konnen depi lontan entèlijan w ye baz. M pa kwè sa non papa, ou toujou ap bay tèt ou non frè. Yo, pa m nan, non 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 monchè, depi m nan kou a baz, yo, raketè byen dou baz, papa m nan kòd lan menm with you. Ou konnen mwen k pi wo nivo a menn. Non, sa. Di avè m w ap travay. Non, m konprann sa, men fò w peye m baz. Pou nou kontinye travay fò w peye m baz. Konprann cho e m te di w pa bliye menn, 50 50. Plat. Ah monchè, depi bagay yo lage ou konnen fò vin gon fason pou vire. Ebyen nou vin nan baz nou, nou pa fon anndan. Nan baz? Wi. Ah mwen menm baz. Ah monchè. Ah monchè patnè. Wap kabyalize m kounya. Ah monchè patnè, nou ka fon rive nan baz. Menm ke, menm ke Mwen mal fon dòmi monchè, mwen mal fon dòmi. Menm ke nèg yo pa nan, menm ke nèg yo pa nan yon vre kòmsi ou pral milyonè vre bagay, men nou ka fon rive ok. Ok, kòm m konnen, m dakò. M pa pral fòse w pou bay a nèg yo, men ann al bay nèg yo yon dènye vizit. Paske yon dènye vizit, paske m konnen, bon, m pa menm bezwen di lòt semèn, menm fò 2 si Dye vle la, bagay yo ka vini. Bagay yo pral chanje, men. Ann al bay nèg yo yon dènye vizit. Fò m di m oblije, men. Ah, monchè, patnè, yo, ret 5 minit, patnè, pou di m, ale, papa. Yeah. Mesye, mesye, pandan n ap byen vibe la la mesye, Savage pral milyonè sou nou la mesye. Savage pral milyonè? Wi, misye pral milyonè, misye kòmanse ap minimize nou, imilye nou papa. Bon e la nèg la li pa avè nou nan pwent lan la epi. Rapid konsa. Ah monchè, bagay la pa konsa monchè. Antouka, kòm se lavi, nou reziye nou mesye. Oh, yo, maestro, sa k pase menm? Yo, donn nan pa rele w menn, donn nan pa rele w. Kòman bagay sa fè enterese w konsa menm? Sa misye gen la? Non, men Si Don pa rele m, si Don pa rele m. Sa nèg la, nèg la jis raple m, nou ka bay nèg la yon kòl. Bon, nèg la wè m te avè w la, m bliye. M bliye, men nou ka bay nèg la yon kòl. Sa se bagay ki konsène m menn. Non, monchè, ou ka bay nèg la yon kòl. Ou oblije fè m malonèt pou sa menn. M ka bay nèg la yon kòl menn, men nèg la pa ka bay bagay konsa kòmsi yon bagay ki enterese l menn. Sa mwen, yo, sa misye, wo, mesye. Depi yon nèg pral milyonè, e konsa, papa. Enben menn, sa w konte fè la? Yo, telefòn m ap sone, papa. Gade pou wè si e pa li. Bat misye k ap rele non. Sa m di w. M pral jere l. Ba l yon pawòl. Kounye a, nou pral transfere w nan yon sant de mesajri vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa. Li koupe l. Mesye, te ki pale wi. Li pa sou WhatsApp wi, li te pale. Talè, ou wè nèg la sou WhatsApp te pale, sa misye ap di la? Misye rele m ankò. Misye rele m ankò. Te pale. Te rele pi sou pase nou. Bon, mwen k ap bwè m pa sou. Bon, pa nan mesye, pa bon bwè mesye. Yo, a mouche mesye, nou pa ka koule kote la, nou pa bon bwè. Sonje m te di w 50 50. Ah, ok, n ap jere sa. Men ok, man. Yo, yo. Yeah. M ap rele m toujou, m ap rele m toujou. Pran, pran, toujou, ba l yon lòt pawòl ankò, man. Moun w ap rele a pa disponib. Woy. Sa k genyen? Li koupe l toujou. Sa k genyen? Sa k pase? Sa k pase, maestro? Sa k pase? Sa k genyen? Te goumen. Te, sa di konsa? Ou konn sa k fè m, ou konn sa k fè m ri nan istwa, man? Sa k fè w ri la, frè? Kounya m wè w tounen tèt, man. Pa okipe w, man. M gen pawòl pou tout moun. Ebyen, kisa n ap fè la, man? Eseye rele nèg la ankò, papa. Eseye rele misye, mete l sou speaker pou nou, mete l sou speaker pou nou. Ki te pale, m pa konprann sa w ap di a. Woy, te pale. Ebyen, te m tande k pale. Voye ti mawozo ale non, man. Nèg la fin pran w kòb epi nèg la ap anmègde w, man. Mesye, jo ta imilye nou nan baz la, wap minimize nou mesye. Antouka mesye, mwen pa la de mesye. Mesye, nou ale. Yo ta fè stil sou nou, Pa prete. Wa, talè Yo ta fè stil sou nou. M ale. Kòman se ou di m sa? Kòman se ou di m sa? E pa. Mesye, e pa n ale, e nou pou ede m mesye. Non, kote m, kòman se ou di m sa? Kòman se ou di m sa? Bon, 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 may wa, bon, may wa. Mesye, e nou. Non, leve, kòman se bon may wa? Kòman se bon may wa? Kòman se bon may wa? Mete. Ah monchè maestro, pa fè bagay la konsa maestro monchè, pa fè bagay la konsa maestro monchè. Ah monchè maestro. Ah monchè maestro, pa ta fè bagay la konsa. Al vann kay, al vann kay, vann bèf. Maestro monchè. Maestro monchè. Ah friki monchè. Friki monchè. Ah monchè friki. Ah friki monchè, pa ta fè bagay la konsa. Non, oh, gade m byen manke gwo fès mwen nou bay misye. Mwen, ah, monchè, fredi, monchè.